Bonswa tout bèl fanatik fidèl mwen yo, kòman nou ye? M espere ke nou anfòm. Jodi an mwen vini avèk yon lòt videyo pou nou. Videyo mwen jodi an jan ke nou ap gade la se yon ti bouyon mwen vini ansanm avè l pou nou. Bouyon gradoub, ok? Mèsi avèk tout fanatik fidèl mwen yo, ansyen, ansyèn, nouvo, nouvèl fanatik mwen yo ki abòne, kòmante, pataje. E ou menm ki pral gade videyo sa oubyen ki pral tonbe sou chanèl mwen an pou la premyè fwa, si videyo mwen yo enterese w, m ap mande w kite yon like e kòmante, pataje, di sa ke nou panse. Mwen renmen nou anpil, mèsi pandan tout moman ke mwen pa disponib yo, men nou menm nou toujou ap bon mwen love lan. Pou mwen te chode gradoub mwen an, se konsa ke mwen toujou chode vyann. Mwen ajoute yon ti po sitwon, yon ti pèsi, m mete yon ti zonyon, li opsyonal, se si ke ou vle. Epi mwen mete yon ti sèl, epi mwen mete yon ti vinèg ladan l. Menm si ke ou pa ta gen lòt bagay yo, men toujou mete ti vinèg, yon ti sèl nan dlo ke ou ap chode vyann ou. L aprann vyann nan depi nan chode an, li gitan gen bon sant. Ok, se konsa mwen te deja netwaye gradoub mwen an, mwen te lave li, mwen te deja pase l nan sitwon, byen sizonnen li, mete sèl, mete vinèg. La mwen ap chode l pou mwen ka l epise li, guys. Mwen renmen nou anpil. Mèsi pou tout love ke nou bon mwen. Mèsi pou fason ke nou rann chanèl lan avanse, li vin pi lwen. Mwen pat la, se gras avèk nou menm ki fè ke mwen la jounen jodi an kote m ye la avèk yon ka abòne epi talè konsa nan yon ti tan mwen pral a 2000 abòne, mwen di nou mèsi. La, mwen ap mete epis mwen. Nou toujou wè kòman ke mwen prepare epis, ok? Si ke nou pa konn wè, nou gen videyo sou chanèl lan, nou kapab wè, al gade kòman ke mwen prepare epis. Mwen te mete yon ti ji sitwon ladan l, mwen te mete yon ti vinèg. Si ke ou pa renmen vinèg, ou kapab pa mete l, paske mwen te deja mete nan lave vyann nan, mwen mete nan dlo a. E si ke ou pa renmen, ou gen dwa pa mete l, paske mwen m plis renmen sitwon e ke vinèg lan. La mwen ap ajoute tout sòt de epis ke mwen gen lakay mwen. Ou menm, ou kapab ajoute sa ke ou renmen, sa ou genyen tou. Se pa sa ke mwen mete, ou pral di, ah, mwen pa gen sa pou mwen mete. Non. Ou kapab mete sa ke ou vle. La mwen ajoute yon ti safran ladan, mwen toujou renmen mete safran nan manje mwen. Timoun, si ke ou pa renmen l, jan ke mwen di w lan, pa mete l. Mwen mete yon ti piman, mwen pike yon ti jiwòf ladan l. Epi, mwen mete yon ti piman grenn. Gen moun ki pa renmen piman grenn sa, men pa kont si ke e lòt piman ke ou genyen, ou kapab toujou sèvi avè l. E si se sa ke ou genyen tou grenn nan, ou kapab mete l. La, mwen ap mete yon ti pwav, li opsyonal ankò, se si ke ou vle. Ok? Anplis, mwen ap mete yon ti bagay, m bliye kòman yo rele l, men nou kapab wè l, yon sòt de esans pou mete nan vyann. Sa li menm, nou konnen non l deja. Depi nou wè l, n ap tou gitan wè ki sa l ye. Se jis non an echape m. Epi, kòman, mwen mete mayonèz. Se si ke nou vle toujou. Kounye an la, mwen pral byen prepare l, m ap melanje l tout ansanm. M ap melanje tout ansanm. Sa se yon ti fèy ke mwen mete ladan l, se si ke ou vle. Pandan ke mwen fin melanje l, epi mwen pral kite l poze. Tankou mwen te netwaye l depi nan yè, epi nan demen mwen te sèvi ansanm avèk li. Sa se si ou vle tou, ou ka fè l menm jou a, ou toujou fè manje w menm jou ou marine afè w. Nan demen, mwen te pran, mwen mete nan chodyè. Mwen pa renmen mete dlo nan vyann, mwen toujou mete vyann nan nan yon ti dife ki ba pou li kapab fè dlo pou kò l. Men la, se gradoub ke li ye, mwen pran yon ti dlo cho, mwen vide nan bòl ki te genyen l lan, epi mwen ajoute ladan l pou l kapab byen kuit. La, se tout bagay mwen pral fè bouyon mwen an. Se pòmdetè, m gen bannann fig, bannann miske, kòman, manyòk. Manyòk la li menm m te mete l paske mwen te vle manje l. Sa se yon ti yanm, kawòt epi fèy. Mwen gen 2 tip de fèy ke mwen gen la, ok? Epi, ou kapab ajoute malanga, lòt bagay ke ou vle. Si ke ou vle. Si ou pa vle tou, ou kapab kite li. Mwen mete epis mwen fri, mwen mete yon ti pat tomat ladan l. Gen moun ki pa manje pat tomat, ki pa renmen l, ou pa mete l. Si ke ou pa renmen l. Mwen, m pa renmen l twò wouj. Anfèt, m pa renmen lè bagay la twò wouj depi e pa sòs li ye, li te met spageti. Mwen jis renmen l gen yon koulè ki nòmal. Mwen te mete yon ti pat tomat tou piti. Epi, mwen kite yo ap fri ansanm. Mwen pa mete gwo dife anba l, paske mwen te vle pat tomat mwen an byen fri. Lè m ap fri pat tomat, mwen renmen mete dlo cho ladan l. Men, kòm se te yon ti dlo kokoye mwen t ap mete ladan l ki pa t cho, ki te frèt, se fason sa mwen te kite pat tomat lan pou l te ka byen fri, pou m mete dlo kokoye a ladan l. Alò, lè m fin mete dlo kokoye a, pat tomat mwen te byen fri, mwen ajoute rès lòt dlo kokoye a. Li opsyonal, se si ke ou vle ou mete l. Si ou pa vle tou, pa fatige w pou sa. Mwen gentan kale tout bagay yo, mwen mete yo, sof ke mwen potko mete pòmdetè lan. Mwen ajoute li epi mwen mete manyòk lan anlè. Mwen t ap pran l pou m ka manje, timoun. Mwen pral mete fèy, m ap mete kawòt, m ap mete chou, ok? Epi mwen pral toufe yo. An atandan, mwen mete yon ti dlo ap cho, ok? Mwen pa t bouyi dlo a, men se yon dlo cho. Se pa yon dlo ki tèlman bouyi. Ou menm, si ou gen tan, ou ka kite l bouyi. Mwen, m pa t gen tan, mwen pa kite l twò bouyi. Pandan ke mwen ap mete fèy, m ap mete lòt bagay yo, timoun. Si nou renmen videyo a, pou nou ede m, pataje videyo a, timoun. Lè nou kite yon like pou mwen, sa moutre YouTube ke nou apresye videyo m nan. Nou moutre ke travay ke mwen ap fè an, li bon. Lè nou kòmante, nou bay opinyon pa nou, nou di kisa ke nou panse, sa ke nou renmen, si se ou menm men kijan ke ou ta fè l, men kisa ke ou ta mete, mwen menm pa mete, e konsa tou men kisa mwen mete ou pa renmen. Tout sa yo li bon e m ap reponn nou tout, timoun. Tout fanatik mwen yo, depi nou kòmante, mwen toujou reponn nou nan menm jou a. Menm si m pa reponn nou nan menm jou an, li te mèt 2 ou 3 jou aprè, m ap fè nou repons, timoun. Ok, lè nou pataje videyo m nan pou mwen, nou rann anpil lòt moun konnen m. Ok, nou rann anpil lòt moun konnen chanèl lan e aprann tou avèk mwen. Sa se gradou mwen an ki deja kuit, epi mwen pral vide ti dlo cho ke mwen te mete chofe an. Ou kapab mete l chofe nan yon microwave oubyen micro-ondes, jan ke nou kapab di l. Gen bagay yo konn fè kafe yo tou, nou kapab chode dlo a ladan l. Pi bon an, se ke mwen renmen mete dlo cho. Ou menm si ke ou vle, ou pa mete l, ou mete dlo frèt ou, paske se ou k pral manje l. Men lè ou mete ti dlo cho a, li bon olye de dlo frèt. E se konsa, timoun, lam manke boule, m t ap vide dlo a nan gode pou m te ka mete li nan sa, epi dlo a sot tonbe, timoun, manke boule. Nou wè mizè m? Antouka, se jan ke mwen di nou an, mwen renmen nou anpil, mwen apresye nou anpil pou love yo. La, mwen ap mete yon ti lay fri, m ap mete yon ti tomat. Si ou vle fè l konsa, ou kapab fè l. Paske mwen pa tèlman renmen pat tomat. Timoun mwen renmen mete tomat. Epi mwen mete yon ti zonyon. M ap mete yon ti pwawo. Epi m ap mete yon ti pwavon, sa ke nou rele piman dous lakay nou. Pou moman sa la mwen poko mete l, men m ap montre nou lè ke m mete l. Nan bouyon sa, mwen te mete yon ti jiwòf, mwen p ap montre nou lè ke mwen mete l. Bouyon mwen an te deja byen bouyi, timoun. Finalman, mwen wè li t ap plen chodyè a, mwen te separe l, mwen fè l fè de, mwen mete l yon pati nan yon lòt chodyè. Se konsa ke mwen te fè l. Mwen mete gradou blan ladan l. Nou pa t wè lè mwen mete sèl anyen oparavan, paske, kòman m kapab di, gradou blan te deja gen anpil magi ladan l, li te gen sèl, e se konsa mwen t ap mete l. M t ap tann lè ke mwen fin mete l pou m wè kantite sèl ki ap genyen nan bouyon an. Ok, epi lè m goute l, mwen wè sèl la li te manke. Mwen ajoute ti sèl, mwen ajoute ti magi, mwen ajoute bè. Nou pral wè pati sa yo. Mwen ajoute yo, sof ke nou pa p wè lè mwen te mete jiwòf lan ladan l, mwen te bliye fè sa. Men nan piman mwen te mete nan gradou blan, nou te wè li te deja ankò gen jiwòf ladan l. Se si ke ou vle, ou mete sa mwen ap mete la yo. Ok, mwen mete ti magi, ti sèl, jan ke mwen di nou an. Si ou renmen bouyon an pou li blan, w ap di, si ou pa renmen l tou, renmen lè l wouj oubyen l gen koulè nòmal li, dakò. Se la mwen te met pwavon an, timoun. Ok, mwen pa t mete l pou l te tèlman kuit ansanm avèk tomat lan. Mwen deja fin blende yo, m blende tomat lan, lay, tout bagay ke mwen te mete, epi mwen vide l nan bouyon an. M pral mete bòy, timoun. M pa ka pa mete bòy nan bouyon, m renmen bòy anpil. Ou menm si ke w renmen, ou kapab di Mia, mwen renmen bòy menm jan ansanm avè w, sitou lè li nan sòs pwa, timoun. Bòy a sòs pwa, bon bagay. Pandan mwen di nou sa, m pwomèt nou, nenpòt jou m ap vini avèk yon bòy ak sòs pwa pou nou, pou nou konnen kòman mwen prepare bòy ak sòs pwa, timoun. Oubyen sòs pwa ak bòy, nenpòt jan ke nou kapab di l. Se konsa, m prèske mete fen nan videyo mwen an. Mwen ap vini avèk lòt videyo pou nou. Nan moman, timoun, mwen pa fè gato. Mwen konnen fanatik fidèl mwen yo renmen m anpil nan pati gato a. Nou pa bezwen twò choke. Moman ki pase yo, m pa tèlman gen tan. Se sa k fè nou wè m pa t mete videyo pou nou. Men mwen ap vin avèk videyo. E se konsa, timoun, mwen wè l te manke yon ti asid. Mwen ajoute yon ti sitwon ladan l, jan ke mwen te di nou talè an. Mwen pa renmen vinèg, men mwen renmen sitwon. M ap mete yon ti tritri ladan l, se si ke ou vle mete ti tritri a, timoun. Li te ba l yon bon ti sant. Mwen renmen nou anpil. Bizou, kòmante, like, pataje, epi m ap tou pwofite di nou bon apeti. Ok? Manje, bwè bouyon. Bwè bouyon, timoun, n a di m ki gou li genyen nan kòmantè. M ale, m ap vini avèk yon lòt videyo ki pa menm jan ansanm avèk videyo sa pou nou. I love you. Mwah.